Les 45 membres de l'Assemblée constituante qui avaient été élus dans l'indifférence le 19 octobre 1986 présentent un projet de constitution républicaine et démocratique qui séduit la majorité des démocrates et ouvre une porte de sortie démocratique à la situation de crise qui prévaut sans qu'on en voie la fin. Concitoyens, concitoyennes, la proximité du référendum par lequel nous sommes appelés à nous prononcer sur la nouvelle constitution de la République d'Haïti, votée à l'aube du mardi 10 mars 1987. Le 29 mars 1987, le peuple vote en masse cette constitution dans laquelle il retrouve un premier aboutissement de ses revendications. Medam, mesye, bonjou. Depi maten la, jan nou t ap tande l sou anpil stasyon radyo, e jan nou sot wè l la sou yon ti flash an dirèk RTNH te ba ou, moun yo pran lari, popilasyon an pou y al ranpli devwa sivik yo, pou y al vote. Devan lapòs la, devan enfòmasyon an, gen moun sot la rive jis bò Teleco a. Sa depan de jan fil la te ye a, chak moun fè yo adapte gid la a sitiyasyon ki te prezante nan biwo de vòt yo a. Donk depi maten a 6 è, de 6 è en ka a koulye a, gen 1235 moun ki pase deja, ki vote deja nan biwo a. Et ce soir, à la télévision nationale, m repete l ankò, konstitisyon an pral kreye yon sitiyasyon danjerez. Et un leader responsable ne saurait admettre. Bon madam, ki opinyon w sou vòt konstitisyon an jodi a? Bon, opinyon mwen se ke konstitisyon ap pèmèt moun respekte dwa chak sitwayen nan peyi a, se yon devwa de jistis li ye. Se yon pyès metrès pou peyi a, konstitisyon an. Mwen kwè peyi a kapab chanje. Ebyen monchè, se yon bagay mwen se premye fwa m ap fè sa. Egal m oblije vin ranfòse pèp la pou m.